sa di sa, lè nou vini jodi a. Bon, ou gen chans, ou gen chans mesye a te sove w. Ah, monchè, ou pa gason menm. Ou pa gason. Bon, ou ban m kout sezi a, yon vye zam nan men w. Ah, yon vye zam. Bon, m gen pou m pran w. Kounye a. M ap pran w, m pa di w m ap pran w. Kounye a, w a mete sa pou sèl pou mwen a bagay. Ah, bon, bon ti gason, vin nan vye bagay sa la, yo konn. Non, oh, se yon pou m ap fè, paske sa pa gade w. Ah, gade. Non. Antouka, m ap jwenn avè w, M ap jwenn avè w. Se zam m ap kenbe avè w. Non, kòm piti a te sove w, apre sa pa gen chans pou ou ankò. M ap tann ou, m ap wè sa k pase, tande. Wi, m ap fè ti pyès pou ou. Se la depi maten l mete m chita la men m pa janm wè l la. Ah. Ti bagay la fin cho nan men misye pa janm vini menm. Kèèt. Mwen plis rayi chita tann moun wi. Yo, dat ou metem chita la menn? Pa fè kaka konsa ankò tande menn. Oh oh, metem chita banm sak tande menn, sak pase? Sot wè ti madanm nan anlè anba lap fè sa. Sa w fè, ou pa tou koupe tèt li? Ah men, ou raz menn. Jan m deja fini avèk ti bonbe sa pou wèl ou pa fini avèl? Se di w lap jwenn avèm la, m pa konn sak pase. Kòman w fè ap mache ou kite zouti w atè? Ah, ou konnen ke m pa ka mache konsa. M gen serye vre, m pa ka mache konsa. Nou ta menm menm yon fren nou ta gen sou ou. Bon, lòm ka fè erè, sa rive. Ou wè nan faz mwen rive la, m pa ka nan griyen dan. Ou wè sa m di w la, bagay yo vire konplètman pou mwen. Dayè, ou wè, pou ti patnè m te bezwen sè m nan ye a, dja li rekonsilye avèk ti manfè Galanzo a. Li rekonsilye avè l. E misye vin kote m, li kanpe anfas mwen. A vle di tout moun kanpe kont mwen. Menm pitit mwen kanpe kont mwen. A vle di la m pa gen ni de ni twa moun ki kanpe avè m, se sèl ou menm ki kanpe avè m nan ka sa. N ap gade kijan n ka fè fas wi. Bagay yo konplike mwen menm. Pase si nou pa fè prese mwen k ap tonbe. Men ou menm ou deja konnen ou ka tonbe tou pase alye m ou ye menm. N ap met tèt ansanm epi n ap jere sa. Non men fò n jere bagay sa. Pase bagay sa ap toumante m wi menm. Menm pitit mwen. Menm pitit mwen pa kanpe avè m non. E kot matant lan l kanpe wi, lè fini menm misye menm kan repran nèg la nan biznis li ankò, tout bagay aranje wi, e sèl mwen k poko nòmal men mari m kite m tout bagay wi menn. Fò w ede m jere bagay yo menn. Jan m di la m ap jere sa epi n ap just mete tèt ansanm epi pou n plat li. Se sa pou fè wi. Menm e pou sa m rele w la menn pou m tou bagay yo konplike m fò w ede m jere yo menn. Nou pa prese non, n ap toujou wi, pa prese. Nou lage, pa taye cho. Ya. Alexine. Hello, adikte m yo. Ey, ou menm jenn fanm, m ap sòti la gade, m ap vini, pitit mwen nan, tande. M ap vini tande cheri. N ap wè talè tande. Ok cheri, pa fè dezòd non. Ok baby. Bye. Bonswa Keisha. Oh, bonswa. Anfòm wi. Kote w prale la? Kòman kote m prale la? Ou gen kesyon sa pou poze m? M ap wè pitit mwen, m mande w kote w prale. Ebyen tou pral wè pitit ou pa vin mande m kote m prale, epi ki pitit ou pral wè a tou? Yon pitit ou abandone ou ki lage l nan men m ou vire do w ou kite m w ap mande m ou pral wè pitit ou te gen yon pitit? E wi. E ke m pa voye kòb ba yo chak tan? Ou te voye de wat, kòb la sèlman ka konble vid timoun nan? Kòman sa? Paske w pa la pou ba timoun nan afeksyon papa. Timoun nan pa pran afeksyon papa, w ap mande timoun ou te gen timoun? E ou fè sa, tout bagay sa yo se ou menm akoz de ou menm. Ok, m ap fè sa. Epi afè lè w jwenn avè m mande m kote m prale a, m pa timoun ki rete avè w. M granmoun, m sa m di la pa. Te rete avè m sa menm. Men pa mande m kote m prale a. Men konn sa. M pa wè timoun nan. Kòm timoun ou an lakay la, chanm a wè si w vle w al wè l. Men m ap granmoun, m ap sòti, pa mande m kote m prale. Te gentan konn ou granmoun wi. Men m al wè pitit ou a si w vle. Deyò kay la wi. Dakò, mèsi. Alexine. Hello, adikte m yo. Bon, bèlsè. Kouman w ye la? M anfòm, e ou menm? Nou anfòm? Enhen, ou konnen nou. Oh, dat m pa wè w. Ou konnen. Nou la, nou poze. Aprè sa gen bagay tout bagay anfòm? Enhen. Non, non, nou anfòm. E pou ou? Ah, m pa ka sa di. Ou pa ta lage nou konsa? Non, ou konnen, m pa fin lage nou konsa, sa vle di, ou konnen m ap fè m te ba, m ba sèl m ap fè ti travay, sa vle di, se nan èske m pa vin fasil. M konprann. Donk, m sonje. Mwen, tout bagay anfòm bro? M toujou voye kòb pou ou, bay manman m pou ou, wi. Men ou pa fè dezòd non. Paske m pa ta vle fè dezòd. Ou konnen. Se timoun, li ka pa fè gwo dezòd men. Apre sa gen yon sè w ap viv avè w kounya menm. Se, ah, m pa ka pale. Tèlman bagay yo vin pi grav, pi grav. M deside ke sa anpil anpil. M pa panse ke sa te ka fè bagay sa konsa menm non. E mwen menm, ou pa t panse mwen m te plis pa t panse l. Sa gen dwa se yon bagay ki fè l sa, gen dwa gen yon move bagay nan tèt li. Sa ka fè sa. Paske m pa kwè pou mete Isha nan pozisyon sa la. Twòp sèl epi l ap mete nan imilyasyon sa yo a, sa vrèman di. A ou konnen, popilasyon wouj la ap fini. Wi, wouj la ap fini kanmenm. M konnen, men m toujou renmen pase lòt bò la, bon, m ka kontwòl bagay mwen. Yeah, m ap fè sa pita, man. M ap fè sa. Pa gen menm. Koze mwen, vye fanm nan, vye fanm nan ki ap ban m pwoblèm toujou, wi, men. Sa yon chay pwoblèm, wi, men. Men m santi sa epi fini, sa fini trè byento, sa m di la. Non, bon, ou konnen, chak bagay ki kòmanse gon lè pou yo fini. Fò m ale, m al benyen pou m tou al nan biznis lan. M ale. Ale non, men. Yeah, sa ale, non. Ou konnen sè m se pitit la m te pase wè epi m pap ka vin anpil ou konprann. Anben ok. M ap toujou pase wè nou. Dakò, nan yon lòt fwa. Ok. Ok Jasmine, ou te vle tande? Ok, ok. N ap fè sa. Pa gen pwoblèm non. Dat ou pa wè. Sa m rele w deja menn. Al di m pa bezwen pou vin fè m pale menm. Bagay m ap tann dam lan vin la epi m prezante w li baz. Yo baz pa gen cho non baz. Wè baz, zòn pa m nan baz yo rele m kraze zòn. Ya m gentan konn sa w bezwen. Si m pa t konn sa w bezwen m pa t ap rele w pou biyè ya. Bon m di w pa chak bagay ou sou la ya genyen menm. Yeah, bagay di bagay li pral fèt. Ah depi dat m ap tann ti ledi an menm li pa vin fè m kanpe la menm. Tann dat nou la menm. Yo, a gen la baz. A gen menm. Poze w. Sa gen la ledi. Poze. Sa e de moun nan m t ap pale w la. Oh. Ou pa poze non, ou pa di mesye moun bòs la? Ya, m gentan pale a mesye, m gentan di tout bagay. Manzè pa mal, e. Sa gen. Ou konnen konsa m ye, mwen renmen bay moun valè yo. Non, ou pa respekte yon bòs, yon moun konsa l gen travay pou ou, epi w ap di l li pa mal, nan ki sans ou di sa menm? Yo, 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 mete misyon nan men, mete misyon nan men papa. Ya, ebyen pale avè l non, m gentan prezante w li deja, e pale avè l, di l tout bagay. E, ou si ke misye ap ban m ka travay la sou 2 jè? Oh, oh, hey! Menm m pa konnen menm. Ou wè misye te fè yon kaka avan yè menn, m pa konnen. Si w konnen e menm kaka ou pral fè tou, di m menn. Paske m bezwen travay la fèt. Met misyon nan men, met misyon nan men. Fèmen je w epi Petèt sa nou fè kolabo an. Ou wè, m al chèche èd paske m pa ka fè travay lan pou kont mwen. Yo, pa gen pwoblèm. Piti, m espere misye gentan rakonte w tout bagay ki pase. Ya, ya, ya. M swete sa baz. Wè, jan w wè misye esplike w la, se jan l esplike w la baz. Fòk travay sa fèt. Paske si travay sa pa fèt, m gen yon bagay m bezwen jere, li p ap ka jere konsa. Sa vle di, mete yo sou men w. Ou mache a manch ou kote m ale. Pa janm pa la non. Yeah, epi tou, pou nou al, pou m asire m ke travay mwen ap byen pase, fòk mwen la. M ap la lè aksyon an pral fèt. Paske ou konnen jodi a, jodi a pi gwo jou li ye mwen baz. Paske fò bagay sa fèt kanmenm, mwen m bezwen l menn. M bezwen fini a bagay sa, m lave men m nan dosye sa. M travay ou fèt jodi a. San wè ke ou genlè pa fè nou konfyans menm. Men m pa fè w konfyans men w te fè yon kaka deja menn. M pa konn pou misye kòm m fèk ap avèk ap di la misye m pa konn pou misye men m pa fè w konfyans. E sa fè m di w m ap la. Pou bay mwen pou m ka pi asire menn. E mwen k mennen l pou ou. Wi men paske m konnen m pa gen pwoblèm. M ap lage men. Misye gentan nan men. Oh, ou bezwen misye, m konprann m di l menm kite l ale menm. Shit. Oh, wè misyon an jodi a la, fò nou ban mwen l sou 2 chèz la. Dayè misye mennen w ban mwen, l di m ou ka fè travay la, a vle di aranje nou. Yo, piti, m ba l ou baz. Bonswa. Ey, yo, ban m di w bagay. Yon misyon m bezwen akonpli mwen. Dayè menm mwen ti bouch mwen la oubyen sanble pa moun ki grangou. Sanble grangou. N ap, nou pa gen pwoblèm baz. Yon senp ti bagay nou bezwen pou fè pou nou epi nou vide lajan sou nou. Yo wè, ou wè kote nou abrite nou la, se yon piti n ap vann. Ou konn kisa w pral fè pou nou? Ou gen pou al veye misye epi pou vin di nou sa epi nou menm pou n al pran l. Sèl sa? Wi sèl sa w ap fè. Men misye, men li yon ti jan wo, li gen yon chemizèt sou li, epi li gen yon kas nan kou li. Spò l ap fè, l ap fè spò. Pase li nan zòn yo la, men ou konnen nou pa ka abrite nou kote pou misye wè nou, paske l konnen nou nou menm. Ou gen jis pou ale, pou al veye misye k ap pase, epi pou vin di nou sa pou n al pran misye. Di m avan tou konbyen kòb nan ban m pou sa? Ah, n ap vide lajan sou ou, baz. Depi w wè misye, just vin di nou sa. Yon bòs ki la, yon bòs ki la. Travay la fin fèt. Yon sèvis yo mande w ba, w ap fè stil, men. Fè bagay la, jan w wè nou di w la, epi pa kite misye sispèk ke se e kontwòl li w ap pran non. Voye misye non, misye ka ap vini, voye misye. Misye ka ap vini la, wè, ou mèt fè yon ti monte pi wo a la, abrite w la, epi misye ap pase pou vin ban nou kontwòl misye. Epi apre sa n ap peye w. Lè yo vin fè bagay la nòmalman. Wi, kòb ou la, ale, ale, ale. Nou pa bezwen montre w kòb la non, men ale vit non baz. Ou wè la, kounya nou pral abrite. Ou wè misye ap vini? Yo wè l. Yeah, yeah, yeah. Yo wo, sexy. Yeah, wi, mesye wè sa k gen la? Ou wè nou te a la, nou pral jwe. Bay misye, bay misye kòb la pou l lage pye l. Yo lage pye l. Wè, ale vit, m ap tann nou la. E pa fè kou rate non, men. Ey, kanpe la, kanpe la! Kanpe, kanpe, kanpe! Kanpe la! Mache papa. Se mwen menm menm wi. Yo, sa ki. Bèf la, bèf ou. Sa pa. Ey, prete m manch lan, prete m manch lan. Ah, sa pou fè sa? Manman fout vòlò ye. Sa fout vini. Manman vòlò ye. Sa fout vini. Sa vòlò ye menm. Ap fè sa m ap fè. Ann ale, ann ale, ann ale mete kote m pral mete. Li pa fout mouri, sa yo te fè. La grann nan sa n fè misye la? Ah non, fò m swiv yo pou mwen ki kote yo pral la. Se Bondye m. Talè, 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 voye. Yo, ey, ala, ala, nou youn ala abrite nou pou nou fè ti bagay. Yo, maltrete misye nou menm. M ap fini avè w konsa. Kanpe, kanpe, kanpe. M ap fini avè w. Shit! Men w ap kouri a menm. Se sa k ta pral rive w menm. Shit! Alexine. Hello, adikte m yo. Alexine. Hello, adikte m yo. Santi souf mwen ap koupe. Tèlman kè m prèt pou rete. Tankou yon prizonye ki kondane a vi nan prizon lanmou. Tankou yon kriminèl ki san dwa ni avoka. Baby, pito n kite sa, porque ya no puedo más, no puedo más. Pa kapab ankò, je n'en peux plus. Can't take it no more, no puedo más. Pa kap Ou pa konn danse? M pa konn danse. Ilè se pou tout sa pou danse la. Ah, ou konnen m pa konn danse deja. Bon, ann fè woz, kounya tout bagay fini. Ah, m t ap priye Bondye kilè pou sa te fini. Ti machin an resi fini atè. Podyab, sè w la mechan menm vye rèd sa vole. Men kounya l nan mawon. Men li mechan anpil wi. Li mechan men ou konnen sè m li ye. Anfen, lanmou triyonfe. Sa ap toujou fè m mal. Malgre tout sa l fè m. Sa va. M pa oblije pale pou sa. Antouka, m pa sot sou sa. Men Bondye, Bondye m te renmen tout kè m bagay la fè tout bagay sa pase konsa. Oh wi. Ouf, kounya nou pral reyalize tout sa nou reyalize. Gen la. Oh! Ak ki la menm? Bon, chita, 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 chita menm. Yo! Chita angle men papa. Konnen men. Poze. Wi men. Anfòm. So, m panse Granna sa eksplike w sa m wè la wi. Mwen menm tou. Sa fè lontan. Wè, sa fè ke yo. M pa t janm gen chans pou m fè yon ti pale. Ah, ou konnen. Bon, anfèt, m panse w konnen ensidan k sot pase Granna la. Wi, l te di m sa. M vrèman sezi sa k pase. Paske m pa t janm panse l t ap rive nan nivo sa. Menm ke m konnen li gen pa wi, men nivo sa, m pa t panse sa. Men, akoz de tout sa l fè, sa pa rive kraze. M te di l yon lè tout byen ap rive. Bon, m panse pou mwen rive. Ah wi? Sof ke m pa te panse w nan sa. Keisha, m pa t panse l t ap fè tout bagay sa vrèman. Mwen menm k ap viv yon kay avè l, m pa t janm panse sa pou mwen. So, yeah, tout bagay fini. Yeah, tout sa, tout bagay mal ki te pase, ki te dèyè. E m di w mèsi pou tout sa w fè pou mwen, mwen pou chak opòtinite w ban mwen. E kounya, m panse ke m pral rive alèz sou mwen. Yeah, bon, mwen menm tou men, se te devwa mwen, m te oblije fè l paske se Bondye, paske pandan m te kwaze w ap kouri nan wout la maten an, m te gon bagay pou m di w, m di, ah, ban m retounen dèyè, lè m retounen, m wè se aksyon sa k ap pase. Ok. Oh, gade kiyès k ap vini la non. Bonswa. Bonswa. Ok la. Ok la. Pase, pase, pase. Kòman w ye? M byen. Ou anfòm? Wi. Mwen pa tande non. Sa, kòman w ye menm bagay sa? Kòman w poze menm? Ya, mwen, m sonje ke ou pran tout nouvèl yo, ou wè sa pase. Wi, wi, vrèman, patnè. Sa vrèman tris. Ou konnen? Lavi a se konsa, gen moun ki fè bagay ke pa t janm atann. Lavi a chaje sipriz la. Bonswa mesye. Bonswa madam. Silvouplè, m depi m met yon poul la, m pa jwenn manje. Ou ka fè m kado ti manje? Ay non madam, dezole m pa gen. Mesye, ou gade pou mwen non. Non m pa gen, si w te gen m t ap ba w. Ale pi devan silvouplè, m pa gen. Dezole. Sa l gen l pa menm vle ban m non, pou sa l fè sa? Madam bonswa. Silvouplè ou ka fè m kado ti bout m gon gwo boul la depi maten m pa pran anyen. Madam gade pou mwen non silvouplè. Madam mwen di w m pa gen. Silvouplè mèsi. Oh Jezi. Èske se mal m fè m ap peye m? Epi tout moun mande depi maten m pa pran anyen, m swaf dlo m pa jwenn anyen. M pa kapab ankò non Jezi. M fè mal sa anpil. Gade la pou wè si w renmen. Mwen gade sa bèl. Nou pa bwè, nou pa bwè anyen la? Oh! Gade kiyès ki la? Kòman w ye la baz? Sa k gen la menm? Ou anfòm? Men piti sa, piti sa se li ki te sove m dènyèman an. Se ti baz men li bagay sa. Ou sonje lè misye t al bay mwen an? Se li menm ki te vin la. Ou mèt chita wi. Achte ou vin achte la? Wi, m vin achte. Ou mèt chita poze, ou mèt fè tonbe la, m ap mennen w lakay ou. Kwè sa m di w la, manman w p ap di w. Ou mèt chita, ou mèt chita menm. M ap tou rekonèt manman w frè. M ap ret anpil tan. Ou mèt chita, ou mèt chita. Mèt chita monchè. Genlè manman l pa vle li rete deyò. Pa gen pwoblèm piti. Gen bon ti bagay la isi. Hey, bonswa, bonswa, bonswa. Ou mèt bon, ou mèt bon. Sa k gen la, sa k gen la menm? Poze. Kòman nou ye? Chita trankil yo, kòman nou ye? Anfòm, anfòm, wi. Bon, depi gen bagay la, mwen depi m vin la se bwè, bwè, mon frè. Sa se, bon, tout moun sa se kliyan, kliyan m bay. Mwen bwè la, yeah. M gen bèl ti bagay la, sa m ap di w la men. Bon, mwen sa, wi. Bèl tenis, bèl bagay nèt. Bluetooth mode. Bluetooth connected. Gade sa nou renmen la. Nou ka fè ti danse tou, wi. Nou ka fè ti danse. Yeah.